Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e La n ap toupatou gade ki posib. Kote Roody rale zam li, ebyen lòt towo sa ki te ansanm avèk Donaldo a, misye men de men nan tèt li, ebyen Roody di misye mwen pa annafè avè w, ou mèt lage pye w. E la pou la misye kòmanse ap rakonte Donaldo on pakèt pawòl ke li te depanse lajan pou ti Dexter a, ebyen yo touye Dexter a, fò jwenn lajan, li pap pèdi lajan. Men Donaldo li menm ap di misye li pa konn sa l ap di la, ebyen misye di Donaldo mache devan, swiv li. Ebyen m pa konnen kisa misye pral fè ansanm avèk Donaldo fwa sa, paske m pa kwè ap gen polisye k ap vin sove Donaldo. Èske misye pral sakrifye Donaldo sa nou poko konnen. Si misye ap lage l ou sakrifye li. Èske Astrid ap parèt sa ankò se kesyonman men ann rete swiv pou nou wè kisa ki pral pase nan istwa sa. La se dragon nwa kap antrene Fanfan paske yo gon enmi komen. Kounya nèg yo pa nan goumen antre yo ankò paske espri malen sa ke Prepre ap travay pou li an kòmanse ap touye moun yo menm fòk yo goumen kont li. Ebyen misye antrene Fanfan ase byen. Lè misye wè Fanfan kòmanse aprann li di Fanfan ou solid kounya men ou pa bezwen pè. Depi ou ta an danje, mwen menm si espri paw la pa la, map vin pwoteje ou. Men nap met tèt nou ansanm pou nou konbat espri fè nwa sa. Nou konnen li malen anpil, fòk nou trè fò pou nou bat li. Jan nou te konnen l deja, nou konnen Didro tap pede mande FH pou FH bal pouvwa. Ebyen FH vin kot misye, misye panse se pouvwa FH pote li. Ebyen FH di misye tande non, mwen te pale. La, misye pa menm tann FH fin pale, l kòmanse ap fè bri pale anpil. Ben FH di misye fò poze, ou toujou ap pran pòz awogan w sou moun lè y ap pale avè w fòk ou tande. Ebyen, men sa k pase, mwen pale a bòs la, kòm nou te gon sakrifis k ap fèt, ebyen, nou jwenn 4 moun deja, nou manke senkyèm moun nan. Misye pete lòbèy li di l pa nan bagay kon l pa t nan sakrifis, ki sakrifis y ap pale l la, ebyen se kale l pouvwa l. Ebyen se konsa bagay la te pase ant nèg yo. La nan blòk la la DP Dola debake, misye ta sanble gen randevou l vin tann moun yo nan blòk la. Ebyen se konsa Keke ap vini de lwen ansanm avèk yon ti sòlda, li remake DP a. Ebyen misye rive, epi yo salye DP, epi yo di DP kòman w fè oze w ou kanpe nan blòk la? Ebyen misye pral reponn nèg yo konsa, èske nou pa konn kiyès mwen ye? Ki reyaksyon nou panse Keke pral gen? Èske l pral bay zoklo oubyen l ap fè pwofil ba? Ebyen si nou ta renmen konn sa k pral pase, se ret branche pou n pa pèdi anyen. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.